Bon, sa achte. Oh, kòman madam? Dat ou, kòman sa? Fè m konprann ou. Kòman? M ap wè yon telefòn pa ka jwenn, pa vre? M pa di telefòn mwen pèdi? Telefòn ou pèdi? Wi. Pran pou kaka non. Pran pou mawozo. Avè m wè avè nèg ou w ap pale. Mwen menm ou te avèk nèg mwen an? Ou wè se pa bay nèg la nimewo telefòn. E nimewo telefòn te ba li nimewo a? Mwen menm ki te bay nèg nimewo telefòn mwen? Kiyès ki bay li? Kiyès? Kelly? M ap pase konsa, e pou chita nèg la ou pase pou avè m. Mwen menm wi. Kiyès li te ye? Kilè? Kilè? Wi. Avan yè? Mwen menm! Kiyès li te ye? Ki koulè rad ki te sou mwen jou a? Fò m di ki koulè rad ki te sou ou? Wi, fò w ban mwen. Fò m ba ou l? Wi. Fò m ba ou l? Oh! Ou ban m kalòt? Wi, m ba ou kalòt. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben kisa? Ou ban m kalòt? Wi, m ba ou l. Enben ok. Oh, oh. Dakò. Kounya m ap tande mizik mwen vin anmède moun menm. Oh, kout a manzè a zanmi m ankò wi. Epi kouman manzè ap fè m nève la. Kèt. Ti fanm sa mesye, rete mesye, ti fanm sa bay menm. Oh! Kolòn. A gen kolòn? Gen la menm. Ou la? Oh. Ki mwen chita la? Met deyò la non. Non, non, chita la menm. M toujou a aktivite. Monchè, monchè, on chalè m santi la, la mizè, m sot la m pran ti van menm. Sa m di la menm. Sa gen menm, sa m poze menm. Sa gon bagay. Ah, pa gen anyen, nèg sou mouda, nèg sou mouda, sou mouda, sou mouda nèt. Kòman sou bouda nèt? Ah, peyi a kòm vre menm, peyi a pa gen fonksyònman la. Wi, wi, ke nan travay mwen menm. Mwen tèlman ap chache la, mwen pa jwenn la menm. Wi, wi menm. Wi, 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 travay la. Ban m nouvèl ti fanm nan, kòman madanm ou ye? Oh. Kòman depi m jwenn ou, fò ban mwen sa. Sa e klè. Ban m bon diskou. Oblije jwenn. Ah, mwen kwaze manzè, mwen t chita nan yon baz, bò dlo. Bò dlo, byen gad non, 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 dlo. Chita konsa. Mwen ti fè ti kas mwen. Manzè parèt mwen vini, vini, vini. Oh. Ay. Ah, mwen, bèl kalòt nan figi l menm. Jan se nou te di ou gen metriz menm? Oh non, manzè fè m fache twòp menn. Oh, manzè fè m ba yon moun, ah, mwen, oh. Yo, kouzin, kouzin. A gen menm. Kouzin? A gen la menm. A gen menm. N ap fè yon ti chat la, yon ti pitit la. A gen menm. Kòman aktivite yo menm? Konnen nèg poze menm. Pase menm. M ap fè gwo nèg. M gen lontan m pa wè w kouzin. Kote sa, mwen, wè, nèg ap fè nèg. Kòm se, ki jan menaj menm la? Ah, monchè. Nan moman la, m pa gen tèlman nou konnen. M ap tcheke. M konnen, m ap vini kanmenm. Alò, di, la, m te chita avè w, wi. Ou te di ou se nèg gen metriz bagay si lòt bò, wi, men. M pale, m di sa, li, la, ban m se zanmi. E de mwen bay nimewo, m nève. Ah, kòm yon gason sou papa, men gason. Sa gen, yo, mwen ti fanm, ap jwe. W ap jwe? Ou ka bliye manzè, monchè. Bon, gen tan bay. Bay limena non, frè m. Travay limena sa. M ap travay. Si m bay 1000 dola, 3000 dola ka rive 2000 dola, 3000 dola, wi. Bon zanmi, m ap ba w fanm nan pou ou ta pou ka bliye. Madanm, madanm mennaj ou, pou ka bliye. M te ka bliye madanm mwen deja, m te ka bliye l deja. Non, men Stesson, ban m di w bagay men. Ou konnen men, menm si m t ap pale bagay, fò m mande fanm nan eskiz, m pa gen dwa ba l kalòt. Ay, moun nan fè chwa l. Se sa m di w, si moun nan pa dakò viv avè w, men pito w te di moun nan mete w okouran, bagay se pa gen dwa ba l kou men. Èske w ap mande manzè padon? Gade, gade, pou m met ajenou m mande padon? Non, m pa di pou met ajenou, men kanmenm ou ka eseye fè yon jan di sa w te fè a ke w regrèt li, bay li lòt bò. Bon, kòm ou e patnè m ou ye, ou ban m yon konsèy, m ap fè l. Si l pa t bon. Ou wè ti fanm nan menm, ou wè ti fanm nan menm, m ap pase nan bal la, w ap wè. Eseye. Se yon bon bagay li ye. Mwen m pa vye bagay. Ah monchè, m pa ka ba w vye bagay monchè, fò w konn sa. Ou pa ban m respè non menn. RRI ni, ou mèt rele m RRI menn. En ap ale. Yes, pa gen cho non menn. Yes. E misye, mesye, al konn jwèt. Bon, pa okipe w. A fò mwen bezwen m ak ou. Brother, m gen renmen ki rele Marco menn. Ke misye bò ti pitit menn, ke misye renmen l renmen ansanm avè l, ke mwen aprè, mwen misye ap pase bò lakay la ti pitit la menn, ke m vrèman renmen manzè menn. Oh, men sa gen pran chans wi kouzen, sa gen menn. Bon, m di bòs la ke m poko janm ka jwenn posibilite non bòs la. Oh, ou pa janm gen kontwòl manzè? Ah, m pa gen kontwòl manzè, m di w sèl fwa ke m te wè manzè a, men ansanm a misye l te ye menn. Oh, men kounya, nan zòn ou te vini an, tantan met kontwòl. Bon, m di w, ou konn sa k rive la baz? Ou wè depi ke m ta annik kwaze manzè sou wout li, depi li ta pou kont li, ap tou bon baz. Ou konn sa? Bon, m di w. Mwen sa ki enpòtan mwen la la. Ou nou manzè m bezwen. Ok, men sa w ap fè. Al pran chans ou. Lè ou pa bon mwen, m ap file zepòl. Bon, m di w bon. A di, kit se mwen ki bon, kit se ou ki bon, l ap kouzin nou kanmenm. Bon, m di w bon sa, men fò, kijan, kounye a, kijan m pral pran nimewo manzè la, ke m pa janm wè manzè menm. Men kounye a la, lè w wè l, mèt w ap fè kòmsi yon moun ki ou twonpe ou bon moun w ap mande enfòmasyon sou fè la, monchè. Ou konn ki mannyè m pral jwe? Ke m pral mande misye koute telefòn li an. Ke m ap di, ah, yon nimewo m bezwen fè la wi, baz. Ke kounye a m ap tou fè telefòn mwen, misye ap tou pran nimewo a. Oh, l ap bon mwen kounye a, lè w rele madanm li, kounye a w fè kòz ou twonpe. M twonpe. Ou sou men w, kouzen. Ou sou men w, kouzen. Bout bagay. Bout bagay, m ap. Sa ki wè m. Konnen m pa konn non mennaj misye a. M pa konn non l. Mande misye non an menm. Ou sou men w. Sa pou fè, mande non. M ap annik rive sou li demen si Bondye vle la, m di, ah, mennaj ou a baz, kijan manzè rele. W ap wi mande l konsa, non. Li konprann li kòman l ap gade mennaj li a. Ou egare, ti pa wont. Ap gade. Kolòn, sa k gen menm frè? Poze, men. Sa k pase? Poze a, ou konnen nan moman nou poze nou la, n ap fè sa k bon. Jodi a, mwen bò lakay ou, papa. Ah, ou konnen nan moman, tout tan monchè, m toujou ap pase bò lakay ou, e sa k fè m dekwaze avè w, nan moman an mèt la, oh, nan moman m poze m la, mwen fò te vin jwenn mwen tou, monchè. Ah, monchè, ou konnen. Lòt jou, ou te ban m yon ti. Non, m te vle rive sou avèk bagay sa, lòt jou, mwen kon bèl timoun wi, papa. Ah, men pa gen pwoblèm non, si w vle, m ap jere w, m ap jere w. Ah, w ap jere. Kòman w ap jere? Bon, m di w m ap jere w. Bon, e madanm ou mèt la, yon bèl timoun konsa, m pa ta kwè kòmsa tou, ta pral konsa tou. Non, monchè, lage l nan men m, panse a, non, monchè, ki bagay sa, bay moun. M ap jere w, men, m pa jalou, men. M ap jere w, papa. Non, depi lontan m konnen w nèg yon bèl bwadò, pa jalou vre non, misye. Depi w vle, depi w vle, baz, m ap jere w. M pa konn mwen, se yon bèl timoun konsa, mesye, m ap fè jalou pou li, mwen menm. Ah, ou pa mwen gentan, men, ah, m gentan, m gen, oh. Kote m gentan pou m nan fè jalouzi, frè, pou bagay enpav. M ap jere w, men. Pandan w di konsa, men, bon, èske pa sou fent ou vin pran m la, paske m gentan renmen l anpil, m gentan renmen stil li, jan m wè l. Ah, men, mwen depi w renmen fanm nan, m pa wè. Nou wè depi m wè, baz, ou ka vin ban m souf, ou bagay sa, ou vin ban m fanm, bagay, ou wè m avè l la, ou wè m avè l la, ou renmen fanm nan, nenpòt sa wè m avè l, nenpòt fanm wè m avè l, ou mèt di m jere l, m ap jere l. Wi, wi. Ah, depi lontan m konnen konsa w ye, wi. Yon bèl blòdò, ou pa jalou. Men mesye, bon, non, mwen, telefòn mwen pa sou mwen, non, men yon ti bwat ki nan men m la, w ap ban m nimewo a. Enben, pran nimewo, ban m ekri l ba w. Nimewo ba. Men ni, papa. Mwen gentan ba w non? Esther, Esther. Esther, Esther Lele. M ap tou met non an. Men papa, m pase, m te kontan avè w la, papa. Wi, wi, pa chaje non, m ap ba w bri, papa, respè, papa. Yes, pa gen pwoblèm. Yes. Se ban m nimewo fanm nan, bon, m te gen l deja, misye gade kaka, m pral bon sou li. Kaka, èske misye pa sou plan l ap pran m la, mesye? M pa kwè misye te ka rive sou mwen byen rapid konsa, e aprè m pran nimewo fanm nan mèt la. Èske misye te wè lè m ap pran l lan? Alo kaka, oh, fò m jere sa, mesye. Oh, Kelly pitit. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M pa janm wè w menm non. Oh, sa k regle a, ou vin pi bèl. Ah, pitit, ou konnen. Kijan mennaj ou ye menm? Se pa mennaj sa w ap pale m nan. M pa gen mennaj non, e ou menm? M gen youn nan m pa fin renmen non paske notre jour li ban m on kalòt. Ah, frè, m te kontre avèk yon tip. Li mande m nimewo m, men jan m wè a la, Li pa nan sans ou. Li pa nan sans mwen menm. Non. Li mande m nimewo a tou. Pou lapèn tou, yon fo nimewo m ba li wi. Te gen youn ki t ap koze avè m tou. On fo nimewo m te ba li tou. M pa bezwen di w kijan l kontan lè m ba l fo nimewo sa. Yon moun mwen pral wè pi ba la. Tèt chaje, pou bèl konsa yon moun ou pral wè. Men ou konnen w pa ka mache sal pitit. E ou menm? Ki kote w prale? Pi wo a la m ap rive wi. Bon, sa w pral fè pi wo a? Mwen m te voye m al dèyè yon bagay pou li, m pral dèyè l. Mòn nan di anpil wi. E sa m wè wi. Tèt chaje. Ebyen m ale wi. Ebyen. N a koze yon lòt fwa. Ebyen cheri, ok. Cheri, ou konnen yon bagay m renmen, yon bagay m te pwopoze w e ou toujou bat pou la pou mwen, e m vrèman apresye sa. E se yon bagay ke pa tout moun, se pa tout fi non, m pa bezwen di tout moun, e pa tout fi ki toujou la pou menaj yo, ou wè sa m di w la? Men pa kont, ou se yon ka espesyal, E souvan lanmou m gen pou ou a, li pa pou nenpòt, li pa pou tout fi non. E tout fi p ap jwenn li an menm paske mwen ki fidèl. Se sa m di. M swete w fidèl ak mwen tou. Bon, se sa. Mwen pa menm anvi di w depi avan yè, menm depi yè mwen wè. Pa panse w ka fache. Ou pa fache. Kisa l ye la? Men pwomèt mwen w pa fache. Kisa l ye? M pè, a chak fwa mwen anvi di w bagay la, m pè, m pè m di jan bagay sa. Se bon w ap pale avè m. Ou sipoze alèz ansanm avè m pou w ka di m sa w ap di m nan. Bon, ok. E yon patnè m toujou ap plenyen. Yon patnè m toujou ap plenyen bagay, li pa renmen yon fi, men misye gen ti mwayen. Kisa w panse te ka bagay sedwi li? Bagay serye non, pa serye non. Te ka ba nou ti kòb, paske ou konnen nou p ap fè anyen. Nou p ap leve ni lou ni lejè. Kisa w panse? Cheri, m pa fin dakò. Deja di w e pa serye. Poukisa w pa ka dakò la? Pa serye, pa serye. N ap jis fè konsa, e pa serye. Ou pa dakò? M konnen w ap fè l. Pa vre? Men ka tout bon non. Paske, bon, non, m pa fè sa. Ou konnen mwen bon deja. Nou pa gen de non. Nou pa gen de. Ok, bon. M dakò, m kontan paske w dakò tande m. Paske mwen moun ki fè m ap fè sa, si m pa t renmen m pa t ap fè l non. Waw. Kòman w fè bèl jodi a konsa menm? Oh, bon, m ta poko dakò jodi a, m pa ka pa bèl. Waw! Tèt chaje. Ebyen, kisa n ap fè la? Fòk n ale, paske mwen kòmanse ap ta, konn sa m di w? Ebyen, ok. Ok. Kèt mesye. Bon kounya la mesye, m pa gon goud nan mouda m nan non mesye. Gad yon tenten. Men kounya la e Son menm li ap vire, nèg la pa janm jwe, nèg la tèlman rèd mesye. Manman, m poko janm wè yon nèg rèd konsa non. Shit. Men tankou nèg sa mesye, nèg sa. M bat kò m la mesye, èske misye pap tankou bal mwen mal prezante fanm sa mesye, m ap di ok mesye. Bon sa m pral di la. M ap oblije ba jere bay yo. Mwen fanm nan. Sa fèt. Bay vag. Epi nan bang. Nan ba sa pase. Nèg sa nèg ki beng, li di. Surprise, motherfucker!